Ey! Wey! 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 M ka di kouzin Anderson, frè Anderson, mwen koupe Anderson. Lè nou di moun yo nou pa gen pwoblèm fanmi an, yo pa konn se blag. Nou konnen ou menm ou nan yon sitiyasyon, ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm fanmi, men se pa fòt nou. Met jenou atè priye Granmèt la. Paske nou konnen ou gen pwoblèm fanmi. Ou ka frè w pa ka viv avèk frè w. Ou ka sè w pa ka viv avèk sè w, tonton w matant ou. Men bagay la. Ou ta renmen imite nou, pa gen pwoblèm pou imite nou. Ou ka rive nan wout ou bouke. Sa sèlman frè m, sa sèlman m pa menm bezwen di w anyen. Depi w bouke w ap bay vag. Men ni. Kiyès ou wè ki la? Nou pa gen pwoblèm fanmi. Nou tout nèt nèt. Wikenn nan nou vin pase l ansanm. Sa w ap di frè m? Atò fanmi ap fèt nan fanmi an. Depi yè nou kite kay nou la. Kouzen Keke ap pale, kouzen Keke ap pale. Sa k pi rèd la menm, fanmi Ann anpil, Ann re ap fè fanmi ankò. M pa menm bezwen di nou anyen. M pa menm bezwen di nou anyen. Nou wè, yon bagay konsa li wè l. Depi yè m sou de pye m la. Depi yè, men, wè, men. Depi yè m Sa w voye di yo frè m? Sa w voye di yo? Ret poze, ret poze, dousman, dousman. Dousman, dousman. Ey, ey, pa bliye di yo pa gen kanpe non. Se ale li ye. Poze, pa gen bri, pa gen cho. Pa gen pwoblèm, anpil love. N ap pale. Anpil love mezanmi. M di w sa deja, nou pa gen pwoblèm fanmi, ni zanmi. Ok? M tou di w klè. Anpil love pou nou. Èske w sonje m? Non, di m si w sonje m monchè. Toujou, toujou baz. Anpil love frè m. Se sa li ye, bagay konsa li ye frè m. Anpil love frè m. Se love la, depi jan w te konnen m depi lontan frè m. Se love la frè m. Èske e kounye a w rekonèt nou? Ah monchè, lontan, lontan, lontan. M pa menm bezwen di w. Nou konn dòmi sou menm kabann, manje nan menm plat. Bwè nan menm kote. M pa menm bezwen di w anyen frè m. Anpil love frè m.